vini, kòm kounye a se SMS avèk WhatsApp. Nan moman sa pa t gen SMS avèk WhatsApp. Se te lèt. Epi se te lèt, li pati. Li te gen pou l t al chèche pitit li, pou l te rantre, kòmsi li t al fè vakans, al chèche yo, epi se de laba li ekri m yon lèt. Epi lè m wè lapòs pote lèt lan, mwen konprann ke li pral anonse ke gon pyès ki pral jwe, paske òdinèman, lè l deplase, si gon pyès ki pral jwe, li gentan voye ekri tout moun pou l di yo ke pwochèn fwa l vini, men ki pyès li pral jwe. M konprann se sa. Epi lè m louvri lèt lan, m wè se yon deklarasyon amourez. M di, o! M di mesye sa a pa byen. M di mesye a se yon mesye marye ke l ye. M tèlman vekse, m kriye. Epi se dam kote m te desann nan ki di, men non, ou pa bezwen kriye. Li gen dwa wè w kòmsi li pa konnen mantalite w, li pa konnen ki moun ou ye, e li konprann ke sa p ap di w anyen. Paske li di ke w a pral ekri l pou w eksplike l ke, paske lè sa a m pa t janm gen menaj, m te ankò vyèj. Epi mwen ekri l, mwen voye ekri l, di l tout sa, m di konsa ke kijan pou ta fè ke mwen menm yon jèn fi vyèj ki pou ta va l renmen avèk yon mesye marye. Bon, lè l resevwa lèt la, li di lèt la twouble l anpil, li pa t imajine, a laj sa a, li ta pral rankontre yon jèn fi ki pa lakay manman l ak papa l, kòmsi ki pou ta pa gen menaj, kòmsi y ap fè isit lòtbò.